Medam, mesye, gwo nouvèl nan lakou peyi Dayiti. Jiskavan nou prezante w gran pwen ki fè aktyalite nan lakou peyi Dayiti, ebyen n ap mande w abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri al abòne avèk chanèl lan. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon chak lè nou lage enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Haïti Actualité. Medam, mesye, jodi an, se depi yè swa, se lèt demisyon premye minis defakto a, ki se Jouthe Joseph, ebyen, yè swa, Jouthe Joseph li menm, li remèt prezidan repiblik la, prezidan defakto a, lèt demisyon li, ebyen, touswit aprè prezidan an te fin resevwa lèt demisyon an, ebyen, rapid, premye prezidan li menm, li nome premye minis Claude Joseph kòm minis AI nan plas Jouthe Joseph. Ebyen, prezidan li menm, li p ap dòmi, li pa pran tan pou l kapab nome yon lòt minis touswit aprè demisyon Joseph Jouthe. Se kòmsi prezidan te konnen Jouthe ta pral demisyone, li pa pran tan, ebyen, pou l kapab nome yon lòt minis ki se Claude Joseph. Ebyen, n ap tann kisa Claude Joseph ap pote nan djakout li. Èske Claude Joseph se solisyon pou ensekirite a, pou lavi chè a, nou pa konnen, ebyen n ap tann kisa premye minis sa a li menm li pote nan djakout li. Èske li pral pote yon alemye avèk kesyon kidnaping nan ak ensekirite a k ap vale teren depi yon bon bout tan nan peyi Dayiti? Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen, medam, mesye, kesyon kidnaping nan, li menm, li pa janm sispann nan lakou peyi Dayiti. Jiskaprezan, prèt yo, ansanm avèk mè yo, yo toujou nan men ravisè yo, nan baz 400 Mawozo, kote ke direksyon legliz katolik li menm, li toujou kanpe sou desizyon li, ebyen, yo di yo p ap peye yon goud, fòk gouvènman an li menm, li degaje l pou l peye lajan. Ebyen, selon yon responsab nan achidyosèz Pòtoprens lan, li menm li fè konnen gen nan prèt yo ki dyabèt, ki dyabetik, ebyen li di moun sa yo, yo bezwen pran swen mediko paske eta sante yo pa nòmal, ebyen fòk pouvwa an plas la li menm li fè pi prese pou moun yo kapab jwenn liberasyon yo. Toujou sa ki gen a wè ak kesyon legliz katolik ak prèt yo, ebyen, direksyon legliz katolik yo menm yo fè yon tèt ansanm kote yo menm yo pral fèmen tout lekòl kongreganis ki genyen nan peyi Dayiti, paske se legliz katolik ki atake. Nou konnen kisa legliz katolik li menm li reprezante nan peyi Dayiti, nou konnen pi bon lekòl yo se yo menm, menm inivèsite yo m te ka di se yo menm, ebyen yo pran yon desizyon pou yo fèmen tout lekòl ki nan teritwa peyi Dayiti jiskaske pè yo avèk mè yo jwenn liberasyon yo. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen, jodi an, te gen yon manifestasyon ki fèt sou Channmas la, ebyen, fòk mwen di w lapolis lage anpil gaz lakrimojèn, anpil machin boule nan operasyon sa a, ebyen, fòk mwen di w bagay la li menm, li trè difisil nan lakou peyi Dayiti. Tanto se 400 Mawozo, tanto se baz Gran Grif, ebyen bagay yo, yo menm, yo pa difisil nan peyi Dayiti. Ebyen yè, pandan te gen yon moun ki te komèt yon enfraksyon, ebyen lapolis t ap kouri dèyè moun sa, lapolis te tire, pandan lapolis tire, se yon viktim ki resevwa bal la. Touswit aprè, popilasyon an li menm, li reyaji, yo mete dife nan yon machin polis. Medam, mesye, pa bliye ou sou chanèl pa w la, Haïti Actualité. N ap mande w tanpri abòne avèk chanèl la, kòmante sou videyo nou yo, pataje epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri al abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo. sou chanèl pa w la ki se Haïti Actualité. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen medam mesye, masonlòj yo, yo menm, yo pale, yo di y ap fè bandi yo e peye sa yo fè a paske yo pa dwe e anlve yon frè mason kanmarad yo, ebyen tout mason, tout masonlòj an Ayiti, yo menm yo reyini, yo di yo ap degaje yo kou yo konnen pou yo fè moun ki kidnape frè mason kanmarad yo a peye sa li fè a. Toujou, nou toujou nan peyi Dayiti, ebyen nou sonje ekip Akayè a li menm li te ale nan Lig dè Chanpyon nan peyi Meksik, li t al jwe avèk Cruz Azul, ebyen kote yo pedi devan Cruz Azul. Nou konnen te gen yon premye jwè ki te sove ki se Exumé Wilman, ebyen genyen gadyen Akayè a, ekip Akayè a ki rete Meksik avèk yon lòt ankò ke nou poko gen non li, e gadyen an ki se Kami, ebyen 3 mesye sa yo, yo menm yo rete nan peyi Meksik, nou pa konnen pou ki rezon, men premye jwè a li menm li te ba l pou ki rezon li pa te retounen anndan klèb la ankò, li fè konnen aprè l te fin remèsye Izolan, ebyen li di peyi Dayiti s on peyi li pa ka viv ladan, kondisyon yo vrèman difisil, ebyen se pou rezon sa li menm li te arive kite klèb lan, li pat fè pati de klèb la ansanm avèk mesye yo lè yo ta pral jwe fas a Cruz Azul nan Stadium Azteca nan peyi Meksik. Medam mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen mesye Lanmò 100 jou yo ki se baz 400 Mawozo, ebyen yo menm yo di yo la pou yo reponn a nenpòt represyon lapolis la lapolis la ta va fè sou yo, yo menm yo di yo prepare, y ap tann polis lan ki gen pou vin mennen operasyon nan Kwadèboukè, nan zòn 400 Mawozo. Medam, mesye, lòt kesyon ki ap poze nan lakou peyi Dayiti, èske referandòm nan li posib? Èske eleksyon posib nan peyi Dayiti? E anpil kesyon ap poze, aktè politik yo ak analis politik yo an Ayiti, yo ap poze kesyon sa paske anpil moun bò kote pa yo, yo remake oubyen yo wè referandòm sa li pap posib ansanm avèk ensekirite sa k ap wonje peyi Dayiti depi yon bon bout tan, kidnaping, bandi ap tire moun, bandi ap defouye moun, ebyen bandi ki fè lalwa nan peyi Dayiti, ebyen m pa kwè bagay la li menm l ap posib nan jou k ap vin la yo, nan mwa jwen k ap vin la. Ebyen n ap tann èske referandòm nan pral fèt ou pa, nou pa konnen, ret branche sou chanèl pa w la ki se Haïti Actualité. Nou di w mèsi dèske ou te rale ti chèz ba w pou te kapab tande jounal sa a. N ap di w mèsi, abòne, kòmante epi bay nou yon like. Babay yon lòt fwa ankò.